Si blan rele m, m pa pran apèl la, se yon lòt pwoblèm. A vle di, mwen menm, se yon moun, se yon jèn fi k ap pèdi tan, m fè 4 an de sa, ap pèdi tan, epi plis ankò n ap pase m, epi moun y ap pase m nan betiz, yonn. Epi blan menm, mete moun ap pale nan telefòn avè m lèd. Non, sa p ap fèt. Li lèd. Ok, Liline, kòm ou sou liy lan. Si se, wi. Tande, kòm ou sou liy lan e ou kòmanse bagay la, èske se yon relasyon ki kanpe oubyen li toujou la? Non, la 55 pousan, se sa ou te di. Ou di la 55 pousan kraze. Ok, good. 55 pousan, mwen, ou konnen mwen m bay verite. Byen ke nou pa t gen chans pou n bay detay, kòm ou menm ou mete bagay la deyò, so poze w Non, di sa k fè m mete l deyò, se paske talè a ou live, ou pa invite m ke w ap live nan, nan men w di 55 pousan relasyon kraze, sèke nou gentan kraze relasyon a 55 pousan san mwen menm m pa prezan. Sèke nou kraze relasyon an san mwen menm. Sof ke, si, ok, si yon relasyon ansanm, se nou ki fè yon relasyon, ou di relasyon a 55 pousan, sèke ou kraze l a 5 pousan, mwen menm m ret a 45. Sèke 45 lan pi piti, sèke se mwen k ap anba. Ok, good. So, kounye a m poze yon kesyon pandan ke nou gen 2000 konbyen moun k ap gade nou. So, avan m bay tout detay yo, m ap poze yon kesyon. Èske relasyon w menm a blan kanpe definitif? Men ou kanpe l lontan konpè, se pa mwen k kanpe l. Ou kanpe l depi an mwa novanm, paske si m pa gen aksè a blan, sèke m pa madanm blan. Tande, Liline, pa pale de 200 dola ki pa vin jwenn ou, w ap fè moun yo pran lè. M pa pale de 200 dola, m pa pale de 200 dola konpè, tande byen, tande byen. Mwen di w depi an novanm, depi sa w te fin di m nan, ou te gentan kanpe l. Kanpe relasyon pa vle di lajan, m pa avèk blan pou lajan. Sa 200 dola pral fè pou mwen pou m di se pou 200 dola m kanpe relasyon. Men se 200 dola w pale. Se 200 dola w pale. Non, m pa pale de 200, m pale de mwa novanm. Mwa novanm.